Bon, bonswa tout moun, nou live sou Facebook avèk nou gen Amaral Ti Blan. E nan Brezil, misye genyen 2 drapo sou li jodi a. E nou nan lòbi otèl la, jan n te di l, nou pral fè bagay yo an dirèk. E kote ke nou pral gade match la la, jan w ka gade nou, televizyon nou gentan pare dèyè a la. Nou pral gade match foutbòl sa a, e Brezil avèk Ayiti, men jwè yo k ap monte teren an la, nou k ap gade bagay sa nan ekran la. Donk, Amaral Ti Blan avè m la, nou pral gade kijan n ka gade match la ansanm avèk pèp Bondye a. Donk, Amaral, vini non, nou poko ka lwen, nou poko ka lwen Amaral, nou poko ka lwen, fòk nou kanpe la pou pèp la wè nou, pou pèp la fè yon ti pale avè nou. So, Amaral, kòman w ye menn? Tout bagay anfòm? Yeah, nou poze la. Byen, byen pase, nou byen pase avèk J-Beatz la. Yo nan Brezil. Nou te gen pou rankontre, sa fè lontan, m ta panse sa pase Ayiti, men m kontan wè ke ou Brezil la, pou nou pwofite moman sa ki se mondyal ansanm nan Brezil. Se premye fwa m ap gade yon match foutbòl Brezil o Brezil. Anpil Ayisyen renmen Brezil, Ayiti, Pòtoprens, menm nan dyaspora ayisyèn nan Ozetazini, tout moun gentan mobilize pou y al gade match sa a, e nou menm nan Brezil nou mobilize. Jodi a, gras a entènèt, ou wè sa k ap pase ann Ayiti pou match Brezil sa a, Amaral, ou s on Brezilyen, e kisa w ka di de anbyans ki gen nan ri Brezil jodi a? Èske w panse Brezil gen menm chalè pa rapò a Ayiti? Ou panse Ayisyen yo otan renmen Brezil pa rapò a ou menm ki Brezilyen? Yo, m pa ba manti non, m pa ba manti. Ayiti pase Brezil, e fanatik yo Ayiti fou nèt pou seleksyon Brezil la. E nou t ap gade sou Facebook la, e moun Pòtoprens, yon fou, fou nèt, fou nèt, fou nèt. Epi nou poko wè menm jan konsa Brezil, nou poko wè. E se pou rezon sa m renmen Ayiti anpil, ou konprann? Nou chanje, nou chanje vibe la, ou konprann? M vle ba Ayiti menm lanmou ayisyen bay pou Brezil. Ok, donk kisa, bon, nou te kòmanse fè ti pale yè, men nou pa t fin pale. Ou pa gentan vrèman di nou kisa ki konekte w avèk Ayiti, kisa ki vin fè Amaral Ti Blan renmen Ayiti, Amaral Ti Blan konn mizik ayisyèn. Kisa k konekte w ak Ayiti, Amaral? Yeah, m toujou di kòmsi m te fèt ayisyen, sof ke m pa t konnen sa. Mwen te bezwen yon ti tan pou dekouvri sa. E jan m t ap di w, e m te gen yon kòmsi 4, 5 Ayisyen ki t ap travay ansanm avè m nan Brezil la. E te gen yon misye ki t ap, depi l ap travay, li t ap chante yon mizik Tropicana. Epi m di misye, oh, kòman rele mizik sa? Kijan rele estil sa a, ou konprann? Li te di, sa se konpa, se mizik Ayiti. Gwoup la rele Tropicana d'Haïti. Lè m rive lakay mwen, premye bagay m fè, se louvri YouTube la, mwen ekri Adrien Tropicana d'Haïti. Lè m tande l, mwen tranble, m santi kòmsi m t ap tande mizik sa, sa fè lontan, nan yon lòt lavi m, ou konprann? Kòmsi m t ap ayisyen, sof ke m pa t konnen sa. Donk ou pa t konnen sa. Donk sa vle di, jodi a, ou se ayisyen, men ou pa t janm konnen sou sa, sou Mwen toujou, mwen t ap toujou ayisyen. Sof kounye a, m konnen. Kounye a, m konnen. Donk ou te ayisyen, ou pa t konnen, kòmsi gen yon pakèt bagay ou te gen anndan w, ou feel, men ou pa t konn, ou pa konn se te karakteristik ayisyen ou te ye. Yeah, w ap mande ki karakteristik ayisyen m te ye? Non, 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 sa vle di, ou te gen yon pakèt bagay ou te konn, ou te gen anndan w, se kòmsi lè w fin tande mizik la, ou di, a, m konn tande l, non. Se paske se ayisyen k anndan w lan ki vin, ou vin wè reyalite a. W ap viv li, men w pa konn se te ayisyen, se te estil ayisyen l ye. Yeah, menm paske m p ap janm ale Ayiti. M ap vini Ayiti kounye a avè w la premyè fwa, pou la premyè fwa le 19. So, e se difisil pou di m renmen Ayiti, an menm tan m pa konnen reyalite Ayiti kòmsi fas a fas. Sof ke nou gen 300 000 Ayisyen nan Brezil, e m ap viv avèk Ayisyen chak jou. M pale plis kreyòl ke pòtigè. Gen Lionel ki rive la, pwomotè ki vin la. Vini, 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 vini montre. Manje misye vin achte. Vini monchè, vini monchè. Se yon bagay live k ap fèt la. Ou ka vini tou, Breziliana. Ah, li pa vle vini. Sa se manje, nou pral manje la. E nou pral manje la. Donk Lionel rive la. Lionel, ou se Ayisyen, w ap viv Brezil. Wi, m ap viv Brezil. E kòman, bon, ou te swiv Koup di Mond lan dènye fwa Brezil la? Wi. Ou te la? M te la. Ah, 2014. Ou potko rive? M te nan bis. M renmen sa misye di a. Aprè 7 ou te nan, non, ou te nan bis, ou potko rive? M te potko rive. M te nan bis, m t ap vin Brezil. Ou t ap vin Brezil? Egzat. Se sa m te gen, m ta pral nan refijye. Ah, ok. Alò, lè w rive Brezil, yo di w, lè w t ap vin Brezil, si n ta vle pase sou foutbòl, èske w te di kèt? Èske se te pa Ayiti dabò ou te fanatik Brezil? Oh, depi m piti, wi. Se depi m piti m di manman m m ta renmen vin Brezil. M ap pise nan kabann m ap di sa. M sonje sa wi. Bon, m te konn pise anpil tou wi. Pise nan kabann. Ah, bagay serye. Se verite m pale. Nou gen 1500 moun k ap gade nou la. Ki w ap di wi. Se verite. Ban m di w sa k te konn pase. Mwen te gen yon lekòl lakay mwen. Ki se kote m rete a, ki se Vital. Lekòl la nan lakou lakay mwen. Lè m pise nan kabann, ou konn sa manman m fè? Tout rad pise yo. L al mete yo devan lekòl la? Mete yo deyò a, li l ap tann yo. Epi ti mennaj m te gen nan lekòl la pou l wè yo wè. Epi mwen menm m lekòl, l ap montre men kòman, men pissannik lan. Donk sa vle di, Brezil la, lè w t ap vin Brezil, èske w te di ke m ap vin Brezil la, se si m pral rankontre a Ronaldinho, m pral rankontre avè Neymar, ou te gen sa nan tèt ou, ou te di, ou te gen chans yon jou, ou di, kèt, m pral asiste yon match. Hein? Ou pa t janm di tèt ou sa? M pa t janm di sa, men m asiste yon match Brezil deja. E Porto Alegre. Porto Alegre. Si Brezil ap jwe ak Ayiti, pou kiyès w ap ye? M ap pou tou lè de. Ou pa egare. E ou Ti Blan? Abit la, wi. Sa pou m fè, sa pou m fè? Ou mande yon bagay konsa? Ti Blan di, Ti Blan di, Ti Blan. Sa difisil anpil, non, non, sa difisil, mande sa difisil, kesyon sa difisil pou mwen. Kote drapo la ye? Fò souke drapo a, fò souke drapo a pou moun yo ka wè, souke drapo ayisyen an, men drapo ayisyen nou la, drapo Brezil la, donk se ayisyen, brezilyen ki la, nou nan Brezil, donk nou gen 1600 moun k ap gade nou la. Ban m di w kòman m ye. M se yon moun, sa m ap di w la, m di w l dirèk. M pa yon moun ki kòmsi kenbe bagay nan kè k ap pale. Tout sa m di se verite. Sa vle di gen de sans m gen dwa vini m vini an blag. Men blag, sans blag la li nan mwen, paske m leve m jwenn papa m se blag li te konn ap fè. Ok. Sa vle di m gen dwa di yon bagay, moun nan gen dwa di m te konn pise, l panse se manti m ap fè. Se verite m pale. Tout bagay, tout sa m di se verite. Men misye, lè m tande misye ap pale kreyòl, premye fwa m di o! Pandansetan gen Ayisyen k ap minimize kreyòl la, ki pa pale, ki pa vle, gen kote ou rive, Ayisyen an pa fyè pou l pale kreyòl avè yon moun. Li pa pale lòt lang non, l ap fòse pale yon fransè, mwen m pa pale fransè. M sot jwenn yon Afriken, li pale ti fransè, mezanmi, m ap foure fransè, m ap foure kreyòl, m ap foure pòtigè. M plis foure pòtigè. Sa k fè sa, m plis pale pòtigè a kounye a, men m pase kreyòl la, paske m gen lè fwa m ap pale plis nan travay, lè m ap pale a lòt moun tou. M gen zanmi brezilyen, m plis pale pòtigè a. Men fransè a, depi se fransè a m ap pale, m foure pòtigè a ladan l. Trè byen. Donk, sa vle di la, ou gentan entegre nan sosyete a la, ou gen rezidans ou la, donk Brezil se lakay ou. Ou wè m di w vin pale, ou pa vle? M di w vin pale, ou pa vle? Non, m ta renmen fè misye pale. M ta renmen fè Brezilyen k ap travay nan front desk la e pale. Pale, men se nan pòtigè la. Wi, w ap tradui. Ok. Hein, ou al tradui, n ap tradui. Pou m ta di misye. Ou ka tradui, misye plis ka tradui. Ou plis ka tradui pou nou, paske ou konn kreyòl pi byen ke Amaral. Hein? Al mande l si l vle Amaral. Al mande l si misye vle vin fè ti pale avè nou pou Ayiti wè. Nou ta renmen fè yon ti pale avè nou. Ah, misye pa vle. Ah. Non, di, Ti Blan. Ti Blan, Ti Blan, di se pa anyen ka vini. Misye gen Brezil. Ah? Hein? Ok. Li vle pale? Li vle? M vin avèk manje a la wi. Non, nou pral manje. Ok, gon Brezilyen ki vle pale. Hein? Manje pa w la diferan. Non, mèt kite manje pa m nan la, fò l diferan, m pa menm jan. Nou mèt vini, ok. Come in, come in, come in. Ou mèt vini, ou mèt vini, ok. Vem cá, vem cá, vem cá, come here. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Aqui é o Brasil. Ok, aqui, here. Pale avèk misye, mande misye sa l panse, sa l konn de Ayiti. Ah, o que você pensa do Haiti? Do Haiti? Acho que é um país interessante, né? Tem lá seus problemas sociais. A gente gosta. Li di se yon peyi ki enteresan, gen ekipman sosyal, gen tout bagay ki sosyal la. Donk la sa l ap pale d Ayiti. Donk mande èske l panse, èske l konnen Ayisyen renmen Brezil anpil, ekip foutbòl Brezil la jodi a se premye match Brezil nan koup di mond, sa vle di tout Ayiti branche la. Èske l konsyan de sa? Hoje é primeiro jogo do Brasil. E você sabe que os haitianos gostam do Brasil muito? Sim, sabemos. Os haitianos gostam, torcem pra gente, né? E a gente também torce pra ele quando eles jogam. Li di konsa wi, li konnen ke Ayisyen renmen Brezil anpil. Mande l tou gen, si l pa konnen tou gen Ayisyen ki plis renmen Brezil Wi, pase Brezilyen menm. Mande l èske l pa gen, wi, mande l sa. Ah, você não sabe também se tem haitiano que gosta do Brasil mais que brasileiro mesmo? É, tem sim, tem gente que torce contra, né, aqui, né? Alguns, né? Ah, o brasileiro também é um povo apaixonado pelo futebol e pela seleção brasileira. Li di gen kèk Ayisyen tou, li konnen sa, men gen kèk Ayisyen tou ki renmen seleksyon an, men se pa tout. Men mwen ki di se pa tout la, e pa li ki di l non. Bon, pa gen moun ki konprann sa l ap tradui a. Donk, mande l jodi a kijan l santi l, èske, bon, kòm m wè misye abiye an ekip Brezil, jodi a ki pwonostik li gen de match la, ak sa l ap atann de match la? O que você espera do jogo do Brasil hoje? Primeiro jogo, o que você espera? Eu espero que o Brasil consiga uma vitória convincente de 3 a 0 hoje. Como? 3 a 0. 13 a 0? 13 a 0 pou Brezil bat? 3, 3, 3, 3 a 0, 3 a 0, 3 a 0. Alò, mande misye, èske, sa l panse de Messi, ki poko janm chanpyon nan Koup di Mond, pa rapò a Neymar, ki jwe Koup di Mond, ki fè gòl, Messi ki rate penalite, mande sa l panse de Messi. Paske Ayiti, se Messi, se Neymar, se Cristiano Ronaldo. Ah, ele falou o que você pensa do Messi, que nunca fez nada, nunca ganhou nada com a seleção argentina, comparativa do Neymar, que fez muita coisa para o Brasil. É, ambos são bons jogadores, né? Neymar e Messi. Mas claro, eu acho que o Neymar é o melhor jogador do mundo e atrás só de Cristiano Ronaldo e que o Messi fica em terceiro lugar. Misye di konsa, li menm, se Neymar ki premye jwè nan mond lan, dèyè l genyen Cristiano Ronaldo, dèyè Cristiano Ronaldo genyen Messi. Se pa mwen ki di l, se li ki di l. Èske misye panse Brezil ap chanpyon? Kòman? Èske misye panse Brezil ap chanpyon ane a nan Koup di Mond lan? Ah, você pensa que o Brasil vai ser campeão? Sim, o Brasil será campeão. Ex-campeão. Ex-champion sera champion. Misye di li panse Brezil pral chanpyon. É, tem que ir agora. Ah, ok. Prale kounya. Bye bye. Bye bye, bye bye. Thank you. Bon, Ti Blan. Misye vrèman enteresan. Si te gen lòt brezilyèn, gen anpil moun k ap pase, se nan lòbi otèl nou ye. Kèlkeswa moun nou wè k ap pase la, n ap pran li pou n fè on ti pale avèk yo, pou n konnen egzakteman sa yo panse de sitiyasyon sa. Amaral, nou gen 2200 moun k ap gade nou an dirèk sou Facebook. Amaral Ti Blan, m ap prezante nou misye le plus haïtien des Brésiliens. Amaral Ti Blan, le plus haïtien des Brésiliens. Oubyen le plis brésilien des Haïtiens. Non, ou brezilyen deja. Ou brezilyen deja, se le plus haïtien des Brésiliens. Donk, piske ou brezilyen deja. Si w te ayisyen, yo ka di Guy Wewe le plus haïtien, le plus brésilien des Haïtiens. Men ou menm ou brezilyen deja, se le plus haïtien des Brésiliens. Ok, ok, ok. Bon, li bon konsa. Li bon konsa. Donk, Amaral, oh, mezanmi, drapo peyi a tonbe, sa k pase la? Drapo a pa ka tonbe. Alò, Amaral, jodi a la, nou rive nan match la, ou menm pèsonèlman, ou se on atis. Depi kilè ou kòmanse pale kreyòl? M vle moun yo konnen sa. Amaral, depi kilè ou kòmanse pale kreyòl? An verite, m deside vrèman kòmanse pale kreyòl ane sa, an janvye. Depi m te lage video a kote m ap jwe Tropicana, ke anpil moun k ap vin pale avè m, menm Tropicana djaz la vin pale avè m, m di yo, m bezwen aprann kreyòl, m bezwen konn pale byen, konn ekri byen, e tande byen. Paske avan sa, m t ap fè, pou pale avèk Ayisyen, m t ap fè kòmsi m t ap melanje pòtigè, espanyòl, angle, franse, m t ap melanje tout bagay. Sof, m sèl pale ti pawòl, ou konprann? M pa t pale konsa. Apre m lage video Tropicana la, m deside m bezwen pale kreyòl. Di misye pote manje m nan la, m ap manje l la, manje a m ap manje l la. M p ap monte anwo a, e la, paske e la m pral gad match la la nan ekran dèyè a. Di misye pote manje m nan la, e la m ap manje. Wi, epi pote bwason pou nou la, nou pral chita la pou nou fè bagay yo ansanm la. Ti Blan, Guy Wewe, tout moun ki vin la, gen J Beatz ki la, tout mizisyen yo, yo pral rive la pou nou. Donk, ou pa al lekòl pou pale kreyòl, pa ki mwayen ou aprann pale kreyòl? Paske lè m ap pale avè w, m gen lenpresyon ou se on Ayisyen depi 30 an menn. Yeah, pa gen lekòl, pa gen lekòl. Men kijan w fè? Èske se sou entènèt ou tande mizik? Kòman w fè konn kijan pou plase mo yo, emosyon yo, gen de pawòl, gen de ekspresyon w fè se ayisyen, se ekspresyon ayisyen, e reyaksyon yo, gon seri de reyaksyon, se reyaksyon ayisyen. Kòman w fè gentan akeri tout bagay sa yo an si pe de tan? Kòman w fè? E gen moun ki di ke lè m fache, lè Ti Blan fache, li fache menm jan ayisyen. Tout. jestik m fè, se menm jan ayisyen. E sa se, jan m di w, pa gen lekòl, pa gen lekòl kreyòl Brezil. Mwen aprann sa avèk, kòman m ka di sa, konvivans. Ou konprann? M ap viv avèk Ayisyen chak jou. N ap viv ansanm, n ap viv, nou ale nan fete ansanm, nou ale, nou fè tout bagay ansanm. Nou gen yon gwo kominote ayisyen bò kote m ap viv la, Joinville, yon salye kominote ayisyen Komaza la. Se Ayisyen yo ki montre m tout bagay. Ou konprann? So, ekspresyon, pawòl. M kòmanse, depi m konnen Tropicana, m kòmanse tande l tout mizik, m kòmanse peye byen atansyon nan chak pawòl m t ap ekri, menm si li pa dwa nan kreyòl, m t ap ekri jan m t ap tande l. M kòmanse aprann ti pawòl konsa, apre sa, m kòmanse itilize pawòl sa avèk Ayisyen. Yeah, lè m ap pale. Lè sa fonksyone, lè sa fonksyone, m ap itilize l. M kenbe itilize l, ou konprann? Se konsa m aprann. Waw, waw, ekstraòdinè. Alò, aprè Tropicana, ki djaz ayisyen ou fanatik? Tropicana an premyè, an premyè. Men m gen anpil respè pou anpil djaz, menm J-Beatz, Klass, Nu Look, m renmen anpil Nu Look. E Tabou Combo, Septen. Men avan menm ou te gen kontak avèk Ayisyen, kisa w te konnen d'Ayiti? Sa ou te, avan menm ou te gen yon mizik Adrienne ki ta pral deklannche, oubyen ta pral reveye Ayisyen k anndan w lan. Kisa w te konn d'Ayiti, sa w te konn panse d'Ayiti, ki mizik Ayiti ou te konnen? Mwen se yon nèg ki m renmen jewografi anpil. So, menm avan, depi piti, m toujou chèche konnen tout bagay sou tout peyi nèt. So, m t ap konnen deja ke Ayiti se yon ti peyi k ap pataje yon il avèk Repiblik Dominiken nan Karayib, paske gen moun ka panse, gen moun nan Brezil menm ka panse Ayiti se Lafrik li ye. So, menm mwen menm depi piti, m t ap konnen deja ki goud se kòb Ayiti, ou konprann? Goud. E ki Pòtoprens kapital, tout sa. Sof ke m pa t konnen kilti an dirèk konsa. Kòmsi santi kilti avèk pèp ayisyen la. Se sèlman apre yon ti tan, apre Ayisyen yo kòmanse antre Brezil, ke mwen kòmanse kwaze avèk Ayisyen yo nan lari, ke mwen kòmanse santi sa. Avan sa, m pa p janm santi sa. Paske pa t gen. Avan, m t ap wè yon estatistik ki se IBGE a, ki se Enstitisyon de Brezil de Jewografi. Yo t ap di ke avan tranbleman Ayiti 2010, Brezil te gen 16 Ayisyen sèlman ladan. Avan tranbleman de tè a, konbyen? 16 Ayisyen? 16 Ayisyen. Mwen te gen chans de rekonèt yon Ayisyen avan tranbleman an 2009. M pa sonje kòman rele misye, se Jean nenpòt bagay, nan yon vil ki rele Florianópolis. Men m te kwaze l, m te salye nan franse, salut. Apre sa, m t ap nan yon kote, kote gen anpil Afriken ki vini Brezil pou etidye, e te gen yon Ayisyen sa ladan avèk Afriken. So, te gen sèlman 16 Ayisyen avan tranbleman. 16 Ayisyen, jodi a nou gen 300 000, se sa w di, 30 000, 300 000? 300 000 Ayisyen. Yon estatistik di konsa, 300 000 Ayisyen. Sof ke Brezil se yon gwo peyi, se pa menm jan. Ti Blan, moun yo ap monte seryezman, nou gen 3000 moun k ap gade nou la. 3000 moun. Mezanmi, mèsi bokou. Pataje live la pou nou, silvouplè. E paske nou rankontre yon Brezilyen ayisyen. Misye poko janm al Ayiti. Misye, atravè rezo sosyo, anpil moun konnen misye deja. Men li te enpòtan pou nou te fè ti pale avèk misye. Paske gade kijan misye ap valorize, misye ap aprann pale kreyòl. E nou menm, pafwa, nou menm pè pale kreyòl. Donk, jodi a, ou gon mesaj ou te lanse sou entènèt la ki fè anpil enpak e moun yo share li anpil. Poukisa ou te santi nesesite pou te di Ayisyen aprann timoun yo pale kreyòl? Paske nan kominote ayisyen, bò kote m ap viv la, nou gen anpil timoun ayisyen, papa ayisyen, manman ayisyen ki fèt Brezil e pa pale kreyòl. Sof ke mwen ansanm avèk ayisyen, m ap pale kreyòl, kreyòl, kreyòl. Lè m pa pale avèk piti, m bezwen, mwen oblije pale pòtigè, ou konprann? M pa santi sa bon vini brezilyen pou pale, vini ayisyen ka pale kreyòl avèk timoun, timoun poko reponn. Ou konprann? Sa m kwè se, Ayiti se yon peyi dyaspora. Se yon peyi dyaspora. Anpil moun ki ap viv aletranje, se sa w vle di? Yeah. Anpil moun k ap viv aletranje. Depi timoun ap fèt nan lòt peyi, l ap grandi. Egzanp, yon timoun ayisyen, papa manman ayisyen, li te fèt Brezil. Si li grandi, li pa pale kreyòl, l ap vini brezilyen. Sa vle di Ayiti pèdi yon ayisyen ki kapab vin yon ayisyen ki ka fè bon bagay. Paske depi yon ayisyen ap grandi nan lòt peyi, majorite, li ka etidye, li ka gen plis opòtinite. Donk l ap vin pran kilti peyi kote l grandi a. Paske la culture, se son bagay ou aki, son bagay ou pran an fonksyon de ki kote ou leve, kote w grandi e ki edikasyon ou resevwa. Donk, si moun nan pèdi koneksyon an Ayiti, menm si l se pitit ayisyen, ou vle di l p ap ayisyen nan nanm ni vre. Se sa w vle di la? Yeah, paske kisa ki fè yon Ayisyen recognize? Rekonèt. Rekonèt lòt Ayisyen, se lang kreyòl. Si pa se yon Brezilyen ki nwa bò isi, n a pale avèk misye, nou pral di, ey, sa k pase? Misye pa konprann, nou konnen li pa Ayisyen. Men, wi, wè. Ok? E mwen menm ki se yon Brezilyen, Ayisyen yo rele m Ayisyen sèl paske mwen pale kreyòl. Pa kont, ou pa Ayisyen vre de byolojikman, ou pa grandi Ayiti. Donk, lefèt ke w gen yon trè kiltirèl Ayiti nan ou, yo ka pran w pou Ayisyen, pa kont, ou pa Ayisyen. Alò ke vrè Ayisyen, se pitit Ayisyen ki sot nan tè a, lefèt ke l pa pale, li pa apwopriye l avèk kilti l, yo gen dwa di li pa Ayisyen pou sa. Yes, men se lang la ki fè rekonèt lòt. So, depi timoun pèdi lang la, nou pèdi yon Ayisyen. Se sa m vle di, ou konprann? Depi moun pèdi, m renmen sa. Misye ap fè yon gwo refleksyon la, se yon gwo refleksyon, sa se pa yon refleksyon. Amaral, ki sa w fè Brezil? Sa w fè apa de mizik, m konnen w fè mizik. Ou gen 22 zan, hein? 22 zan m genyen, wi. Misye gen 22 zan, misye pa gen, misye gen 22 zan. Men kisa w fè Brezil? Èske ou fè, kisa w aprann? Poukisa ou pa t yon foutbolè? Paske tout ti gason ki fèt Brezil se yon balon foutbòl yo fè yo kado. Ou te resevwa premye kado sa de paran w? Ebyen, mwen gen 22 zan, mwen se inivèsite, mwen etidye nan, m fè lekòl inivèsite, kounye a, mwen etidye komès eksteryè. Jiska 2007, 2017, m t ap travay avèk komès eksteryè. Nan janvye 2018, depi m lage video a Tropicana, e m santi, oh, moun renmen mwen, mwen renmen Ayiti, e Ayiti renmen mwen, m pral dedike m sèlman pou Ayiti. M lage travay sa, ou konprann, sèlman pou dedike m Ayiti. So, se sa m fè, m fè komès eksteryè, m etidye komès eksteryè. Donk, kounye a la, ou fè mizik sèlman? Se pa sèlman mizik nou fè. M fè, m panse mouvman mwen, li se yon bagay ki pi gwo, li pase mizik. M fè transmisyon nan Facebook la, m fè video, m t ap fè, an 2013, 2014, m t ap fè klas pòtigè pou Ayisyen. Nan kominote ayisyen la, nou fè tout sa nou kapab fè. Nou fè legliz, nou fè biznis ayisyen, ou konprann? Tout mouvman sa k ap pase Brezil, tout pwogram sa, m ap toujou esaye ladan pou ede, pou nou fè yon bagay ki gen plis estrikti, ou konprann? Tout pwogram sa n ap fè, tout atis n ap pote, Wood Wood Boy, Disip, J Beatz. So, paske kominote ayisyen, nou gen anpil Ayisyen Brezil, sof ke yo bezwen plis estrikti. Estrikti, ya. Yeah, estrikti. Estrikti an kreyòl ayisyen. Estrikti, estrikti, estrikti. Estrikti. Yeah. An franse, se structure. Estrikti. Estrikti. Kreyòl, kreyòl. Estrikti? Non, estrikti. Estrikti. Structure. Estrikti. Non, struk, struk. Estrikti. Estrikti. Stur. Stur. M pa konn pale franse, non. M bliye, m te bliye franse. Non, men m bon, kijan bagay la fèt. Bon, mezanmi, match la pral kòmanse. 3000 moun, nou pral gad match la ansanm, wi. E Amaral, kenbe mikwo a pou mwen, ban m fikse kamera a pou moun yo ka gad match la. Nou mèt rete sou Facebook la, m ap pèmèt nou gade match la ansanm avèk mwen an dirèk Brezil. Donk, se premye fwa m ap gade yon match Brezil o Brezil nan koup di monn, sa se yon bagay istorik li ye pou mwen. So si gen, mande misye si l vle pale avè Ayisyen, Brezilyen sa ki kanpe la, m pa konn si l vle, lòt Brezilyen ki vle pale a. Èske l vle pale? Donk si l vle pale, n ap pran Brezilyen. Donk nou vle, ah, gon Brezilyen ki vle pale avè nou. Mezanmi, match la pral kòmanse, moun yo pral ale paske match la pral kòmanse. E si m di ven aquí an espanyòl, l ap konprann? Pòtigè. Pòtigè? Kòman w di se vini la? Vem aqui. Vem aqui. Ah, vem aqui, vem aqui. Ti blan, avanse, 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 avanse. Ok, ti blan, mande misye pou mwen sa l konnen d'Ayiti. O que que você conhece do Haiti? Rapaz, eu tenho a Compa. Eu tô, na verdade, eu sou do Brasil, né? Mas eu sou de Espírito Santo e vim aqui por causa da dança e conheço a Compa que é do Haiti, né? A dança Compa, né, que de vocês lá, que é uma cultura muito, muito interessante de conhecer. Kizomba também. Eu vim mais por causa da Kizomba também. Misye sezi m, li te di sa li konnen Ayiti se konpa. Se konpa, li konnen konpa, li konn danse konpa, li danse, epi li konnen konpa. Mande misye ki djaz konpa l konnen, ki djaz konpa l te konnen. Conhece alguma banda de konpa lá do Haiti? Não, não conheço não. Tem interesse em conhecer o país também. A África toda, né, cara? A gente sempre teve interesse também. Acho que todo brasileiro, né? É um povo acolhedor para toda a cultura, todos os países, né? Li pa konnen anyen djaz, men li vle konnen yon djaz, epi li vle konnen Ayiti tou. Mande misye si l gen YouTube sou entènèt, èske l ka make konpa, epi l ap wè tout mizik konpa sou entènèt, sou tout kote. Na internet, lá você consegue encontrar qualquer, todos os estilos de compás. No Instagram, sempre tá acompanhando a dança kompa. Os bailes de vocês também são interessantes. Li te di ke l ap swiv toujou sou Instagram la, paj sou Instagram ki gen konpa, ki gen dans konpa, bagay konsa. Mwen mande misye, èske danse konpa like this? Tipo zomba, né? Como é que é a dancinha do compá? Faz aí pra nós. Eu pego pela base do kizomba, né, cara? Que a gente dança kizomba, só que é mais atarrachado, né? Bèl brezilyèn ki pral gad match. Isso. Nan men moun yo wè imaj sa yo, anpil bèl moun k ap deplase la k ap al gade match la. Kòm yo prese, match la pral kòmanse, yo p ap rete. Moun yo drapo nan men, y ap sot nan lotèl la la, yo prale. Bon, malerezman, nou ka wè yo dèyè la. Bon, gade, gade si moun yo ka wè yo dèyè a la. Ok, ou wè yo? Nou ka wè yo dèyè a k ap monte machin yo k ap prale e dèyè nèt la. Ok. So, gracias. Valeu, So, nou pral gade match la ansanm avèk moun yo. Ti Blan kenbe mikwo a pou mwen, nou pral fikse telefòn nan pou moun yo ka gade match la. Ti Blan pale ak moun. So Haiti, ann pare pou match la.